ba li yo, man, se te pi gwo erè m te ka fè kòmsi, man, pou m t al fè yon bagay, man, m konnen demen si Dye vle, man, ki p ap bon pou mwen. Yo, Dave, talè, talè. Ou pa santi kleren? M ta di w sot bwè kleren. Sa w ap di konsa menm? W ap pale kaka. A men kilè, kilè? M serye kounye a pran si m. Ban m di w yon bagay bro. Antouka baz, m p ap ba w manti, m di manzè ki voye m koze avè li la. Hey! Sa w di? W al mete m nan zen a Milova menn? Ah, nenpòt jan. Yo pa gen verite k pa devwale paske gon bagay fò w konprann menn. Ou wè lè w ap viv, lè w ap viv, ou wè yo tout, yo tout depi w fè mal la, mal la ap tounen kont ou nenpòt ki jan. Paske w ka imajine w, m vin reyalize menn yo, m pi gwo erè m te ka fè nan vi m te konn ap ba w vye konsèy yo bro. Pou tout sa mennen tout la, mwen menm shit m p ap ba w manti, m wè si w te ka panse yon lòt fason men. Dave, e pa ou k ta fè m sa Dave. Dave, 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 e pa ou k ta fè m sa baz. Ou konnen w fè anpil erè. E pa ou k ta fè m sa. Ou konnen w fè anpil erè tou. Menm lè w konnen m fè erè, men ou menm ou konplis nan erè m yo. E pa ou k ta fè m sa Dave. Non men m konsyan de tèt mwen, e m di w sa la. Men poukisa w oblije, ok, sa avan w t al pale a Milova, sa k fè w pa t vin pale avè m anvan menn? Pou te di m ke, yo, sa w ap fè a l pa bon, ok, eseye chanje. Yo, fòk ban m di w yon bagay, se ke l rele m li di m li bezwen m menn. Sa vle di menn, m konn pale avè l, yon timoun saj, m toujou wè l sou katye a bro. Lè m al kote l, li eksplike m eta de bagay yo, sa touche m, m oblije vin ba l verite. Dave, ou genlè renmen a Milova. Ah. E sa w panse? Si w renmen a Milova, ban m verite. Ah. Yo, m pa gen anpil tan pou m pale, tande, yon sèl bagay m ap di w menn. Yo, ou wè si w te ka aranje w menn de bagay, eseye chanje yo tande menn. Pou ti fi a ka viv alèz nan kay la, nou menm pou bagay fi a pwoblèm pou nou alèz tou. Dave, on grapya w ye menn. Wè, wè, kite m di w sa, on grapya w ye menn. On grapya w ye frè. Yo, nou pa ka pale anpil tande. Gade figi misye menn. Yo, wè apre de jodi a papa, gade pou wè. Ban m di w dènye pawòl sa tou menn. Wè apre de jodi a, lè w wè m nan lari fè wout ban m pase tande frè. M pa t janm panse ou te ka trèt mwen non baz. Gade misye menn. Yo baz, depi avan w te di l la m te gentan fè li menn. Sa vle di nan kisa w lage m la? Ou gen non, ou ye baz, ou gen non cho pou pran, lè sa wè de pye w e non sèl chosèt ou pa ta. Wè e Victor ki te gen rezon. Wè zanmi Pòtoprens pa gen zanmi vre non baz. Pa gen zanmi non. Dave, ou wè sa w fè a menn? W ap peye l trè chè tande frè. Woy. Bon sa misye fè m la? Kèt, sa m ta fè la e Milova m ta rele la e? Non, m p ap rele Milova. Paske si m rele Milova, l ap konnen ke sa Dave di l la se yon bagay verite. M p ap ka defann tèt mwen ditou kounya. Kèt, m gon sèl chwa la. Victor pou m al tcheke. Yo, yo, ah monchè, ou mete m rete twòp la menn, shit. Epi sa w gen w ap kouri konsa menn? Sa w gen menn? M gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm? M gen pwoblèm, Victor. Bon se yon zen m gen pou m ba ou la w ap di m gen pwoblèm ankò? Sa k pase menm? Yo, an palan de sa frè, fò w fè yon kout pye andeyò wi baz. Fò w fè yon kout pye andeyò frè. Sa w di la menm? M fè yon rèv pou ou baz. Kisa l ye? Ann ale ann pale. Bagay, bagay kanibal nèt. An men ann pale menn, ann pale. Sa k pase? Ban m di w yon bagay menn. Shit. So m reve ou menm, mwen menm nan rèv la tou, ou konnen m toujou bò kote w. Ok. Ou gen 3 fanm baz. Nan rèv la wi. Ok. Pandan ou gen 3 fanm nan, tou lè 3 fanm yo gwòs pou ou frè. Oh oh! Alon vole menm jan moute sou mwen. An, e la m ap di w la. E sa m di w fò w fè yon kout al andeyò frè. Ou tande? Pandan fanm yo ansent pou ou a, m gentan wè gen 2 ladan yo, paran yo pa ka ba anyen frè. Yè swa w t al nan ti fèt ki te fèt bò lakay ou a? Non monchè, e bagay serye m ap pale avè w la, m pa t bwè non menn, oh! Sa w di m, ou di m gen 3 fanm? Tou lè 3 gwòs pou ou frè. Manman, move se. Kounye a gen 2 nan fanm yo menn yo pa gen mwayen baz. M di konsa, fòk ou ta jete 2 timoun nan timoun yo monchè paske m wè ou menm tou ou pa menm sou anyen menm kòmsi pou al fè 3 timoun menn so bagay la t ap vrèman grav pou ou menn. Kèt! Kounye a pandan nou fin fè travay la, 2 timoun yo fin jete tonbe a, kounye a dènye manman sa w konnen menn? Te kwè manman fè 3 timoun menn. 0 1. 0 1 wi. Ou mèt jwe l wi. W ap genyen amitye a wi. Ah. Yo, men pa nou ah monchè men. M di w fò w fè yon kout pye andeyò mi sa pale bay. Ok, pandan w ap di sa la pa gen pwoblèm. N ap gentan jere sa. Ah ou pa di anyen non men. Pa gen pwoblèm menn. Fò w fè yon kout pye andeyò frè. Ah men m prale wi. M pap gen pwoblèm non. M prale wi. Ou wè pye w pa byen la. Pye w pa byen frè. Ou konnen nèg a kenbe. Pye w pa byen. Ban m di w. Gon bagay mwen menm m vin di w la trè enpòtan. Victor m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? M gen pwoblèm Victor. Ah men e la pou Ou wè lè yo di Pòtoprens pa gen zanmi? E pa manti non frè. Dave blo m wi menn. Ah, li te sipoze blo depi avan deja frè. Paske m te gentan ap pale w pou misye, misye pa t bò kote w vrèman. Yo, sa w konnen Dave fè m? Dave al trayi m anfas Milova. Woy! Ou mouri nèt. Dave fè reyinyon a Milova. Li di Milova se mwen menm ki te voye l vin koze avèk li. Talè, e konsa Dave te tripotay? Yo, misye, jan w wè l kout la gèlè se konsa pawòl li ret anndan l. Se gèlè se nan tripotay ki fè l pa ka grandi. M gen rezon m pa janm di misye bagay serye m yo wi. Dave, Dave, Dave di Milova se mwen k voye l vin koze avè l. Ay fout. Gon pakèt bagay li di m konn al nan pwogram a, yon pakèt bagay. Li di m son moun pèdi, m son moun fini. Bon m pa kwè Rosie p ap mete m deyò. Ou cho wi. M pa konn sa pou m fè menn. Yo, kòman w ka ede m? Kòman w ka ede m menn? Ou pa konn pale a Milova? Shit. M poko janm pale avèk manzè non menn. Pa enkyete w monchè, nenpòt jan m ka rive sou li mwen. Victor, m kwè nan ou wi frè m, m kwè nan ou wi. E patnè m ye, nenpòt jan frè m ap rive sou li. Fò w jere m Victor menn. Men wè, menm si kòmsi se mande m ap mande m ap rive sou li kanmenm baz. Yo, m pa wè ak ki figi menn, ak ki kè, ak ki figi m pral gade Milova. Paske kounya, imajine w, Milova deja kenbe m a Valeria. Kounya la, men Dave al avwe tout verite. E l konnen Dave se bon patnè m. Depi nou sèl grenn sou li la e frè. A kwa bon? Antoulèka m pa rete. Yo, sa w di a m ap fè li, m ap rive sou Milova. Frè m, degajé w. M ap vini, m ap rantre lakay la. Ey, wè jan m ye a m tou bon, m ka tou fè sa kounya la. Jere sa menn, jere m ale. Shit. M ap vini. Gad on tenten mesye, ti jèn nan cho wi. Fò m jere sa pou li kanmenm. Oh! Wi sista, m pa konn kòman m te ka eksplike w sa men. Milo pale byen. Gade m non. Wi, men tankou. Tankou kisa? Valeria, men e pa mwen non. Sa k gen ankò? E tankou lè Black Free Pale tankou ti bebe, pale byen avè m, w ap pale avè m epi gade m, gade m, sa k pase w? Lè Valeria te konn, lè Black Fresh Up te konn ap eksplike w, li te konn ap di w, e m pa yon bon timoun, m ap mete ti bout bagay, m ap fè l de seri de bagay nan kay la. Wi, m te konn fè yo vre, men Valeria ki te konn fè m fè yo. Ah bon! Wi, Valeria, li di m konsa o pou m vin koze avèk Black Fresh Up, pou m di Tale, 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 tale! Kisa l di w? Pou m vin koze avè l, pou m di l m renmen l, e poutèt pou m te ka pran kòb nan men Black Fresh Up, pou m te ka ansanm avèk Black Fresh Up. Kounye a la, m panse e te yon byen l t ap fè, kounye a m te konn fè sa vre, m koze avèk Black Fresh Up, Black Fresh Up pa t janm vle. Kisa? Ou gen rezon pa ka gade m nan. Kisa? E konsa m te leve w? Kounye a. M ap ou mèt fin pale, m ap tande w. On lè m al lakay li m jwenn l ap bagay l ap kisa? Black Fresh Up. M jwenn Black Fresh Up lakay li sou kabann san mayo, san bagay. Hehey! Ou jwenn kiyès? Black Fresh Up. Sa vle di se konplo nou? Mwen m tankou gwo, m tankou gwo bègè, on gwo, ou fè m ap depale kounya. M tankou on gwo bègwè nan game nan, pa vre? Non, e Valeria wi ki t ap fè m fè yo. Cheri, ou gen 18 an kounya. Ou konn sa k pase? Ou pral deyò, ou pral jwenn Valerio la. Ak tout Black Fresh Up la. Men bon e mwen k di w sa w mete m deyò. Paske w ou, kisa? Men kote m prale? Ou gentan fè tansyon moute 200 pa 100 la, ou gen bon chans wi. E pa konsa m te leve w non. Kounye a sa k pase? Se Valerio w di l e ou menm sa w te fè avè l? M pa fè. Gade m nan je, gade m nan je. M pa fè anyen avè l non, li pa t dakò, m pa fè anyen avè l non. Kounya w pa wont? Milo ou pa wont? Depi lè manman m mouri an, depi lè papa m mouri an Milo, ou wè kijan m ap redi pou ou, ou pa wont? E Valeria wi. Mesye, yo di manman fè pitit yo pa fè santiman pitit. Ou pa ta devni konsa non. Fè pòz ou pa ka kase yon ze, ni ou ni Black Fresh pa tou lè 2 ap deyò tande nan vye bout kay mwen an. Ou tande? M pa bezwen konnen ou pral jwenn Valerio la. Valeria m pa pale avèl non depi lè m te wè li li bagay. Ou fè m wont. Ou fè m wont ma chère. Wap mete w deyò wi. Ou fè m wont. Franchman. Ou fè m wont. Leve, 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 leve non. Mete w deyò, mete w deyò. M pa gen kote pou m ale non. Sa kote m pa gen kote pou m ale non. Kisa w genyen? Kisa w genyen? Kisa w genyen? Fout ou deyò men. Kisa w genyen? Sa k ap pase w la? Kisa m sa fè pou ou? Kisa w genyen? Wè tout vye bout pèpè. ansanm avè l, li pa t vle. Ou menm avèk tout kòman manman epav parèy ou a, e pa vre nou met ansanm. Ebyen ni ou, ni li, ni Black Fresh Up. Jan w tande l la. Ale, ale, ale. Ki kote pou m ale men sista, kote m prale? Met men nan kòlèt mwen non. Non. Met men nan kòlèt mwen non. Mete w deyò. M pa gen. Mete w deyò. Mete w deyò. M pa gen kote pou m ale. W ap pran sa kòm leson. M fè tout sakrifis sa yo pou ou. Gad sa w devni. Vye bagay. Mete w deyò devan pòt mwen an. Men Valeria, wi. Sa m fè pou ou? Al jwenn li. Al jwenn li. M pral pou Black, m pral pou Black Fresh Up la tande. Ou gen rezon. Gad figi Black Fresh Up! Bebe. Pa rele m bebe, kanpe w. Fè pòz ou pa ka mache, banm 2 mèt.